Madi 17 oktòb 2023, e nou twouve nou toujou nan plèn Maribawo, e kote ke n ap kontinye obsève travay yo. La nou ap desann sou plèn nan, kapab wè mi ki separe Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan. Donk, atravè videyo sa, n ap ede w dekouvri plèn nan. Pandan ke jodi an travay yo ap rapousuiv e ke te gen dè aktivite ki la, ki t ap fèt. E ke nou wè te gen defile la, si nou gade anfas nou, nou kapab wè, nou konnen jodi a se 17 oktòb, donk genyen defile nou wè ki t ap fèt. E n ap obsève la, se toujou bò kanal la. E bon, kapab wè drapo Ayiti ki prezan sou tout pyebwa yo. An gwo, n ap avanse. Tout sa w ap gade la, se plèn Maribawo. Donk, nou remake gen anpil pye mango sou plèn nan. Donk, jodi a se konje, gen anpil elèv lekòl ki vizite espas la. Donk, se yon bagay ke m potko vrèman pote atansyon apre anpil vizit ke mwen fè la depi plis ke yon mwa ke mwen prezan la. Donk, e jodi a m ap rann kont ke te genyen anpil pye mango nan plèn Maribawo. Nou wè defile fanfa elèv lekòl yo k ap pase lòt bò a. Sot gen yon gran aktivite k t ap fèt la. E mezanmi, nou menm ki ap gade, ki pa prezan, kite m di nou ke plèn sa a, se dè milye ekta de tè. Donk, lè yo pale de 3000 ekta de tè la, se fo pou pifò moun ki gen enfòmasyon yo. Donk, li plis ke 3000 ekta de tè. Paske la, nou sou fwontyè lan la toujou. Alòske tè lan li ale jis anba nèt Ferye, lè w pral sou Fò Libète. Donk, si n ap fè yon lòt obsèvasyon, n ap wè ke moun yo fè elvaj nan espas la. E ke n ap wè anpil moun anba tout raje a la, se moun ki ap pran ti frechè yo pandan solèy la cho a. Donk, kounye a, tout plèn nan nèt, gen moun k ap vizite l akoz travay yo. Donk, gen espas kote y ap fè pon an, nou pral vizite l, men travay la li anba nèt kounye a. Donk, n ap gen pou nou fè w wè sa nan lòt videyo. Ret branche, swiv pwochen videyo a.